la, jodi a la se yon ajans ki manje on kòb vwayaj pou mwen. Ankò? Wi. Enben sa nèg sa ap fè? Li manje kòb la pou mwen. Li di m konsa, bon m mèt voye kòb la ba li. Paske li konn abitye fè moun vwayaje deja epi mwen voye kòb la ba li. Li fè m al jwenn li Sendomeng. Lè l fè w antre Sendomeng, pou w ka pi pre? Wi, e pou m ka pi pre l, bon l di m wi, l ap fè m ale, l ap pi bon pou mwen, m ap pi pre l. Kounye a, lè w rive Sendomeng, sa k pase? Chak jou, li fè m ap plede voye kòb ba li, li di m men chak jou, l ap ban m on bout pawòl, men tèl lè m ap pati, men tèl lè m ap pati. Sa vle di chak jou l ba w on jou w ap pati? Chak jou, li ban m on jou, l ap fè m ale. Pandansetan la, w ap boule lajan Sendomeng? M ap boule lajan, chak jou, l ap ban m on manti. Ok. Kounye a la, alafen, lè w ap plede rele l, ou pa ka jwenn li? M pa ka jwenn li, WhatsApp, li bloke m. Chak lè mwen ekri l bon sou yon lòt nimewo, li bloke m. Al chache l bon sou Facebook, m pa ka jwenn li, li bloke m. Sèl ou menm li fè sa? E pa mwen sèlman, li fè plizyè lòt moun sa. Se pa mwen sèlman. Sa k pase k fè w vin avè l la cheri? M mennen l la paske chak jou lè m al lakay li, m wè l ap kriye, l di m se yon ajans ki manje yon kòb pou li. Mwen m deside mennen l kay bon papa m. An, chak kan w al lakay li, ou wè l ap kriye? Wi. Enben, si mwen, li pa t gen kòb ankò pou l peye kay? Li pa gen kòb ankò pou l peye kay, ajans la manje tout kòb li. Men. Papa men moun yo. Oh, kòman sa ye frè m? Bon, ou konnen nou la n ape lite. Monchè, depi maten mwen la e m salye w. Moun yo te nan Badia e yo di m w ap fè yon aktivite la, m mennen yo vin jwenn ou la. Eben, ok, ok. Madmwazèl, kòman sa ye? Ou anfòm? Eben, m byen kontan wi nou rantre nan lakou a jodi a. Madam dèyè a, e ou pa twò enkoni pou mwen non, kòman sa ye? Ok, ok. M kontan anpil wi, menm si nou pran reta paske yo di m nou anlè a lontan. M gon devosyon m ap fè la, m pa ta ka al rapid, tande. Ok, papa. Ok. Sa m te di w mache avè. Ou te di m mache avè. Paske n ap fè sa. Ok, n ap fè sa rapid. E mete l atè dezipe pou nou sa nou te di w mache avè yo. Fè sa rapid, fè sa rapid. Paske nou pral ale. Ok. Sa se diven an, pran pou mwen, pran pou mwen. Fèy blan, m te di w mache avèk yon plim. Gras la mizèrikòd. Ou wè m sonje bagay yo? Ouvè fèy blan. Ok, sa se fèy blan dirèkteman. Apre sa, sa m te di w mache avèk ankò? Rès kòb la. Konbyen kòb m te di w mache avèk pou te melanje lajan? 30 000 pèso. Gras la mizèrikòd. Mete l deyò pou nou. Mete l deyò pou nou. An nou fè sa rapid. Tande, madmwazèl. Ok, papa. Se sa. Ey! M di m pral fè sa pou yo. Ni kite m fè sa pou yo. Sa se loujan? Wi, sa se lajan. E kontwole li pou nou. Tande, fè sa rapid. Ok, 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 se sa, se sa, se sa. Se sa, ou fin. Vin depoze l la pou nou. Pase, mete l la. Mete l la pou nou. Ou pral manyen nan kò ou paske ou vin avè l, se pou melanje lajan ke ou vin pran nan lakou a dirèkteman, tande? Sou kondisyon ou vin fè a. Wi, papa. Ok, al nan plas ou la ankò. Ok, papa. Se sa. Ey, madam, kenbe, kenbe kòb sa nan men w pou nou. Lajan sa. Ay fèy blan ou te pote a. Kenbe sa pou nou. Swiv avè m. Kenbe plim sa pou mwen. Ok. Lajan sa a dirèkteman se pou kapab fè melanj ou kòmsadwa. Epi tan la. Rapid, rapid. Ay nou pa vann chat nan makout, ou pa wè sa k ap fèt la la. Ou pa wè sa k ap fèt la. Ya kè m di w se ou k pou antre nan lakou a vin resevwa kondisyon. E si moun nan vle a distans m frape pou li kòm si l te la. Li fini ekri an wi. Gras la mizèrikòd. Ok. Ban mwen. Ou wè li byen, wi? Swiv avè m. Ou wè li? Wi. M wè l ekri non l. Gras la mizèrikòd. Non gason an sèlman, pa vre? Wi. Ok. Mete li la pou nou. Li byen avè m. Sèl non an ki ekri la. Pa vre? E èske ou konnen vizaj e ajans lan ki manje lajan w nan? Wi papa, m konnen. A di si nou ra, paske nou menm, dirèkteman si nou rale l la, m pral rale l ba ou, w ap wè figi l wi. Si se pa li pou di se pa li, si se li tou pou di a se moun sa. Wi papa. Ou byen konn figi l, pa vre? Wi, m konn figi l byen papa. Gras la mizèrikòd. Eben ok. Gade avè nou. Paske nou menm nou se granmoun, ay non sèlman ki ekri la e ou ki ekri l se pa nou menm. Nou pa konn chat nan makout tande madam. Wi papa. Ok. Ni m pral fè sa pou yo. Ni m pral fè sa pou yo. Swiv avè nou tande. M di m pral fè sa pou yo. Paske ou rekonèt moun nan byen, pa vre? Wi, papa. Ou di ou rekonèt li. Wi, papa. Alò, nou menm, sa nou pral fè la, nou pa vann chat nan makout. Depi moun nan se li menm, w ap di, a, se li. Se pa li tou, w ap di se pa li. Wi, papa. Epi tou, n ap remete w lajan ou te voye pou lese pase a, ni sa w vin avè a. Wi, papa. Nou pa pran goud nan men w. Nou se granmoun. M di kite m fè sa. Ou vle wè? Wi, papa. Nou se granmoun, ou vle wè? Wi, papa. Ou vle wè? Wi, papa. Gras la mizèrikòd. Pase men w sou li pou mwen. Ban m lajan w pote a. Ban m depoze kòb sa nan malèt la. Pase men w sou li pou nou. Pase men w sou li. Pase men w, pase men w, pase toulède men w. Mete kran w. Mete kran w sa w wè di gras la mizèrikòd. Si e pa moun nan di si e pa li. Pase men w. Pase men w, pase men w sou li. Pase men w sou li. Pase men w, pase men w. M kòmanse wè ekriti a, papa. Pase men w, pase men w, pase men w, pase men w. Men li, papa. Gras la mizèrikòd. Men li, papa. Leve l pou mwen. Ou rekonèt li? Kouman w fè sa bagay sa, papa? Gras. Di gras la mizèrikòd. Gras la mizèrikòd. Nou te di w sa nou menm, nou pa vann chat nan makout. Oh, se mesye sa vre? Nou pa vann chat nan makout. Mwen m pa ka di se li, se madanm nan pou di, se li menm a si e pa li. Mwen pa konn bagay sa, se li. Nou se granmoun, se sa k fè m te di l antre nan lakou a vin fè kondisyon l. Mezanmi! Vin fè kondisyon l. Paske gen travay, gen travay menm si m ap fè l a distans. Menm si m ap fè l a distans chak jou, men sa li menm se li k pou vin fè l nan lakou m dirèkteman. Se sa k fè nou antre l la. Nou se granmoun. Nou pa timoun nou menm. Sèl non l ki te ekri la. Matmwazèl la te wè l tou, m pa konnen. Li pent li an penti. Mezanmi. Dakò? Nou se granmoun. Pran valiz ou atè a, madam. Pran valiz ou. Oke. Koulye a la dirèkteman nou pral nan yon pozisyon pou nou kapab remete w lajan w. E a malèt ou te vini, pa vre? Wi, papa. Eben koulye a ou pral wè kòb ou. Wi, papa. Paske nou se granmoun. Gras la mizèrikòd. Kenbe lajan sa nan men w. Ou wè li e ou vin a malèt ou tou, tande. E pa ou te vin avè l? Wi. Lajan m te di ou vin avè a, e pa sèl sa nan men w nan pèso a? Wi, sèl li menm, papa. Eben, nou gen randevou dola avè w. Ou te di ou pa t ap ka jwenn dola, nou di w vin a pèso a pou fè melanj ou, tande. Wi, papa. Zipe sa pou nou. Ou k pou zipe l. Bay zanmi w nan kenbe kòb ou pou ou, madam. Ah. Ban mwen, madam. Ba l kenbe pou ou. Zipe malèt. Rapid, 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 m voye w ale. Zipe malèt la, zipe l, zipe l, zipe l. Zipe l. Paske ou di ou pa pral Sendomeng jodi a. Lòt semèn ou prale. Gras la mizèrikòd. Djayikon an vin pran malèt la pou mwen. Mwen kanpe, kanpe, kanpe. Pran malèt la mwen Djayikon an. Al avèk li nan pozisyon sa pou mwen. Tande? E la nou pral fè rekòmandasyon an epi pou yo kapab vin depoze loujan e matmwazèl la ba li. Gade l tou wi. Ni nou rekòmande nèg nan sid, nèg nan lès, nou rekòmande 4 kwen Danilo, nou rekòmande Èzili Dantò, Èzili Freda, Èzili Dawonmè dirèkteman. Ebyen men kote ke nou reprezante jodi a, ki se dimanch, e anba mezon sa, ou konnen depi nou anba mezon sa, kisa l vle di dirèkteman? Ebyen se sa ke nou reprezante la. Se pa rapò de yon kondisyon yon madam Sendomeng te voye fè nan lakou a l vin resevwa jodi a dirèkteman. Ebyen chè mèt Chado a men kote ke nou depoze malèt li a vit. Nou konnen se ou pou nou rekòmande pou kapab vini mete kichòy la ladann dirèkteman pou nou kapab ba li l pou l al avè l lakay li dirèkteman kòmsadwa. Chè mèt, chè adwab, kèlkelanswa kote ou te kapab ye a, nou reprezante devan w kò nou koube pi ba devan w. Ebyen men kote nou ye la, nou plase la dirèkteman. Men kote nou mete malèt la avid pou kapab vin depoze loujan madam nan pou li kòrèkteman. E kote nou? Mèt kondisyon an. Bwè 3 kou nan sa pou mwen. Tande? Sa vle di 100, diven lit. Ou ke mache avè l. Pran 3 kou epi bay lòt e zanmi w lan pran yon sèl kou ladan l. Sa e ou k mèt kondisyon. Prese, prese, prese. Gon lè k pa ka pran nou la. Chè bèt, chè anorab. Ok. Gras la mizèrikòd. Se sa, se sa, se sa. M di m pral fè sa pou yo. Fon ti desann pi ba. Pase gen bagay ki pral reprezante la e ki pa bon pou nou. M di m pral fè sa pou yo. M di lè m ale, kiyès k ap lonmen non m pral fè sa pou yo. M di kite m fè sa pou yo. Ey, vin swiv avè m. M di m pral fè sa. Non, e gason an, li pou vin swiv avè m. Pase nou pa vann chat nan makout pou l wè tout bagay. M di lè m ale, kiyès k ap lonmen non m pral fè sa pou yo. Swiv avè nou, gason mwen. M di m pral fè sa pou yo. Sa w wè la? Se malèt la m wè. E ou wè malèt, pa vre? Wi. Ou pa wè anyen ankò. Ebyen frè mwen, nou menm, nou se granmoun. M di m pral fè sa pou yo. M di lè m ale, kiyès k ap lonmen non m pral fè sa. Fè m wè prezans nou, chè mèt chè anorab. Souple, chè mèt, fè nou wè prezans ou. Chè mèt chè anorab. Moute kondisyon an pou nou, chè mèt. Moute kondisyon an pou nou. Prese, prese. Pa èd kò w, pa èd kò w, madanm, pa èd kò w. Moute l pou nou. Chè mèt. Kounye a sa m fè pran? Papa souple. Chè mèt chè anorab, moute l pou nou. Ou pa bezwen pè, ou pa bezwen pè, pran li, ou mèt pran l. Pran malèt ou, madanm, ou mèt pran malèt ou, pa pè, pran malèt ou, pran malèt ou. Pa pè, pa pè, pran malèt ou. Pran li. Kondisyon sa se pa w li ye. Desann. Mete li la pou nou. Mete li la pou nou. Gras lamizèrikòd. Gras chèmèt chè onorab. Janbe malèt la pou mwen. Janbe l 3 fwa bò isit. Janbe l, janbe lòt bò ankò. Janbe bò isit ankò. Vire fas ou, dezipe malèt ou. Sa w wè di gras lamizèrikòd pa pè. Vire lòt bò. Ou mèt vire lòt bò. Ou mèt vire lòt bò. Ay fò w wè sa w ap fè. Dezipe. Wi. Ay nou pa vann chat nan makout nou menm. Sa w wè di gras lamizèrikòd pa pè. Tande? Gras lamizèrikòd. Di gras lamizèrikòd. Gras. Gras. Gras lamizèrikòd. Ti dam nan te di w sa. Ti dam nan te di w sa. Ti dam nan te di w sa. Ebyen kondisyon sa se pa w li ye. Kondisyon sa se pa w li ye tande. Pou nou. Mèt mete l sou li. Mete l sou li. Mete l sou li dirèkteman. Ok. Kòb sa se pa w li ye l pa pou lakwa tande. Ban m do w. Vire do w. Vire do w. Ban m fas ou. Mete li nan malèt la zipe l. Zipe l pou nou. Prese, prese, prese. Gon lè k pa ka pran nou la, tande. Gon lè k pa ka pran nou la. Si l pran nou la, l pa bon pou nou. Ok, papa. Ok. Leve malèt la pou mwen. Leve malèt la pou mwen. Leve l mwen. Leve l. Leve l. Mete l atè. Leve l. Leve l mete atè 3 fwa. Leve l. Desann li ankò. Desann li ankò. Vire w ale lakay ou. Lè w rive rele m, tande. Kon w rive rele m. E kote gason k te mache avè yo a? Men mwen papa, n ale. E moto a, kote nou te kite l anlè? Wi, nou te kite l pi wo mòn nan la. Ebyen oke. Kon w rive rele m paske gen yon seremoni m ap voye w fè nan legliz katolik la demen si Dye vle, tande. Dirèkteman, kondisyon m fè nan lakou m gen anpil moun ki konnen deja. Sa k konnen, konnen, sa k pa konnen, pa konnen. Men m ap di l pou sa k pa konnen yo. Nan lakou pa nou, nou fè tout kalite kondisyon, sakrifis, bòlèt, kontra lajan pou lajan. Yon moun ki gen madanm ou ale, mari w ale kite w. 3 jou, 7 jou n ap ba w. Ou gen moun nan nan prizon tou, n ap ba w dele 7 jou. Si l fè 8 jou, 9 jou, nou fout remete w lajan w avèk benefis ankò. A di pa lakou nou k lage l. A di nou se granmoun, nou fè tout kalite travay. Nou moute biznis, nou mare fanm kou gason. Bòlèt la li menm dirèkteman, kèlkanswa wadèvè lè yon moun prive hougan Lisyen pou yon bòlèt, nou fè l. Men m pa bay bòlèt sou rezo, menm jan moun ap tapote, pataje, m gen ti kay ki pral leve. Fè live moute a konbesan, m ap fè kado ti kay bòlèt, m pa fè sa nan lakou pa m mwen menm. Kèlkanswa lè yon moun prive m nan, m fè bòlèt ou pou ou kòmsadwa. Paske nou se granmoun. E pou sa n plase nan lakou pa nou nou menm. Kòd sa dirèkteman se yon moun ki pann tèt li. Ou konprann? Yon moun ki pann tèt li, sa pa fè lòt kondisyon nan lakou m mwen menm. Sa e bòlèt m fè avè l. Alò m pa konn pou yon lòt bòkò. Men sa kondisyon m fè nan lakou m avèk sa, yon moun ki pann tèt li m jwenn sa, sa gen 7 siray ladan l. Sa w ap gade la, kòd sa. A di pou sa l la li menm dirèkteman. Yo wè l ye la, m di w gen lè k pa ka pran nou la, gen moun k ap vin kote m la. E pou kontra sa y ap vini. Bòlèt non epi apre, tiray pou sa travay dyab la, ou retire l voye vini. Bay moun yon bagay pou jodi an non. Gras lamizèrikòd, sa w vle m ba yo la frè m? Ou ka ba moun yon bout bòlèt ou pa gade. M pa fè l konsa, m sot di w sa deja. Alò kòm se pa sou rezo e m ap bay bòlèt nan lay mwen menm, m ka voye w al soutni yon boul. Yon moun ka al jodi a ki se samdi a. Jodi samdi, konbyen nou ye nan mwa la? 6. Jodi a 6, yon moun ka al soutni 14 84. Al soutni. A di men e pa yon bagay, e boul dyab li ye. Dakò? M di w sa deja. Mwen m fè dyab mwen fè bòlèt, yon moun ki prive m prensipal pou bòlèt m fè l. Men sa pa boul dyab. Yon moun pral soutni 14 84 pou mwen jodi samdi a la, ki se 6 la. Ba nimewo papa pou moun yo kontakte w. Eben, dirèkteman, si yon moun bezwen rele mwen, w ap rele mwen nan 40 56 74 46. E yon lòt nimewo mwen genyen ankò, se 40 76 96 95. De nimewo sa yo, Natcom. W ap mete plis 509 devan l, kèlkeswa peyi ou te kapab ye a.